Senyè, m bezwen prezans ou kounye a. Hekele mama mama kashik. Yele mama makia seke, alelouya. Senyè, m bezwen prezans ou kounye a. Alelouya. Yahweh, m bezwen prezans ou kounye a. Yahweh, m bezwen prezans ou kounye a. Gen moun ki lopital, genyen k pa gen zanmi, genyen ki kondane, pa gen moun pou ede. Senyè, m bezwen prezans ou kounye a. Yahweh, m bezwen prezans ou kounye a. Yahweh, m bezwen prezans ou kounye a. Chers auditeurs, chères auditrices, amis de partout, les internautes, les blogueurs, blogueuses, tout partout à travers le monde. Vous êtes branchés sur la radio de l'émission de l'église visionniste. Visionniste qui vous présente toujours l'émission Prière, guérison, miracle et prophétie. Avec le serviteur de Dieu, pasteur Docteur Rivel Dumaine. Point de contact 754 301 3510. Pou lekritwa, P.O. Box 42 24, Fort Lauderdale, Florida, zip code 33 33 8. Rete branche avèk mwen pandan ke w ap apèn konekte. Pi gwo bagay ou kapab fè pou mwen menm, se patisipe, bay opinyon, pataje opinyon, epi envite yon zanmi, envite anpil moun vin resevwa mirak, gerizon, pwofesi nan men Papa Bondye ki itilize sèvitè l kòm yon bousòl e yon enstriman pou kapab ganye limanite. Maintenant, chers amis, je vous invite à me rejoindre pour ce grand topic, puissance de la prière de la foi. Puissance de la prière de la foi, où l'on trouve dans le livre de Jacques, chapitre 5, versets 15 et 16. Mwen te deja etidye plizyè chapit deja, men a note, premye chapit lan se Ministère de la prière de la foi, par la puissance de la prière de la foi. Dezyèm chapit lan, se fondement doctrinal de la puissance de la prière de la foi. Twazyèm chapit lan, se les buts essentiels de la puissance de la prière de la foi. Katriyèm chapit lan, se la manifestation de la gloire de Dieu par la puissance de la prière de la foi. Senkyèm chapit lan, où nous sommes maintenant, se Soyez hommes et femmes de prière par la puissance de la prière de la foi. Soyez hommes et femmes de prière. E chapit sa lan, li dekòtike nan liv 1 Thessaloniciens chapitre 5, du verset premier jusqu'au verset 17. Mais le verset central utilisé, c'est le verset 17. Li di konsa, Priez sans cesse. Priez sans cesse, nou deja wè egzakteman sa sa vle di. E se sa k fè mwen vini, w ap etidye, pa bliye, w ap etidye. Etid sa a, se yon etid ki prezante pa Courtoisie, pa Courtoisie de Université Visionist Theological Bible Institute. Visionist Theological Bible Institute. Anndan inivèsite sa lan, ou kapab dekouvri yon associate degree, yon bachelor, yon master e yon doktora an teyoloji, an divinite, an ministry. E d'autres, nou gen sa nou rele technical school. Technical school, this is where you can learn. Ou kapab aprann basic computer training, English classes for beginners and for higher grades. Pou moun ki vle al nan high school e inivèsite. Nou ofri kou income tax, ofri kou imigrasyon, ou menm ki vle aprann, tanpri, fè m favè. Paske se mwen menm ki wè lè pou m ale nan imigrasyon avèk anpil moun, kòman sa bay pwoblèm. Lè pou al entèprete pou yon moun, kòman sa pran tan. Fò w kite tout aktivite w. E pli souvan, nou konnen anpil sèvitè de Dye yo, menm lè yo pa rekonèt travay y ap fè yo, men se moun k ap travay kòm le bon bèje. Jezi Kris ki se zanmi nou, li di sa, Je suis le bon berger, et le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Ebyen, se konsa sa ye. Se sa k fè m ap ankouraje nou. Ou antre Ozetazini Damerik, chèche pran yon konesans, chèche pran yon disiplin, sa w kapab aprann nan. Aprann yon bagay. Sa ap itil ou e sa ap sèvi w, ni ou menm, ni fanmi w, ni nasyon w e lemonn antye. So, si w ta bezwen konnen plis, rele inivèsite a nan 754 301 35 10. 754 301 35 10. 754 301 35 10. Ok, avançons nous. Ebyen, sijè nan, nou konnen egzakteman, soyez hommes et femmes de prière. E yè swa, mwen te etidye ansanm avèk nou. E m ap kontinye fè sa jodi a. Men nou prale egzakteman e nan la, avèk sa, selon Matye chapit 5, le vèsè 16, isi nou wè se nan òm e fanm de priyè, se lapriyè konstant. Mener une vie de prière constante. Yon priyè ensesab. E sèt priyè, li pral transfòme lavi mwen menm e lavi pa w de tenèb a la limyè, de lesklavaj a la libète. E se sa nou bezwen wè egzakteman, puissance de la prière de la foi, kòman li opere. E se sa nou bezwen aplike. Aplike la puissance de la prière de la foi dans votre vie. Appliquez la puissance de la prière de la foi dans tout ce que vous entreprendrez. Appliquez la puissance de la prière de la foi dans vos activités. Chers auditeurs, chères auditrices, puissance de la prière de la foi, c'est réel, c'est triomphante, c'est autoritative, c'est manifester la présence de Dieu constamment dans votre vie. E se sa k fè, lè w ap lapriyè e w ap mennen yon vi de priyè, paske priyè ki sa l fè, li ban mwen e li ban nou tout yon rezo de kominikasyon a Dye. Nou gon liy dirèk. Sa fè lè w ap priye, ou pa mande moun kòman pou priye, ou pa mande moun kilè pou priye, ki kote ou kapab priye, paske nòmalman ou gen yon rezo de kominikasyon ki liye ou, ou menm avèk Dye. E sa fè priyè nou yo, yon moun ki deside pratike la puissance de la prière de la foi, ebyen, ou pral kòmanse wè chanjman ap manifeste nan lavi w. Ou pral kòmanse wè la glwa de Dye ap manifeste nan lavi w. Benediksyon pral kòmanse ap tonbe. Ou konprann tout sa w manyen, ebyen, w ap pòte viktwa nan yo menm. Kote w antre, Bondye ap elaji tèritwa w. L ap elaji tèritwa ou horizontal e l ap elaji tèritwa ou vertical. L ap ba ou yon tèritwa altitid e latitid. Paske Bondye, li pa gen mezi. Bondye pa gen pwofondè w ka rive pou jwenn Bondye. Bondye pa gen limit. Se sa k fè lè w ap priye ou mennen yon vi de priyè, e pa bliye lapriyè nòmalman li dwe fèt avèk yon kè sensè, fidèl ki fè volonte Bondye. Est-ce que vous êtes avec moi? Est-ce que vous êtes branchés avec moi? N'oubliez pas de cliquer la cloche pour abonner avec la channel de cette université. Là, on vous apprend, eh bien, normalement, et la fondation de la puissance de la prière, de la foi. Labib rakonte nou yon istwa de Mari. Yon istwa kote nou wè mesye dam sa yo, Mari li menm, li te atache Mari e Mat, se te de sè ke yo te ye. Men Mari te atache a chèche la prezans de Dye. Non sèlman a chèche, men a kontanple. Paske y a diferans antre chèche e kontanple. Kontanple se admire ce qu'on a déjà. Ce qu'on a déjà. Et chercher, c'est envisager à obtenir une chose ou bien quelque chose pour la contempler. Vous voyez la différence entre chercher et contempler. Alors Marie, elle a déjà choisi la bonne partie. Mari te chèche rete nan prezans Jezi pou l te kapab kontanple. E Mat osi t ap kontanple la prezans de Dye, men osi kòman sa l t ap fè l nan èd sosyal. Mari te rete nan lapriyè, dan lapawòl, e tandike Mat li menm, li toujou ap fè yon travay nan wayòm lan, men li menm ki sa l fè, l t ap chèche, ebyen, pran swen sa yo ki grangou. E Mat, li gade li wè kòman Jezi kontanple, ap felisite Mari, e Mat kòmanse pa fè jalouzi. Qu'est-ce que cela veut dire? L'interprétation et l'application. Il y a l'interprétation, l'application. Nòmalman, yo toulède ap chèche prezans de Dye. Chers amis dans le Seigneur, laissez-moi vous dire, lè w ap chèche prezans Bondye, pa kite anyen deranje w. Pa kite anyen separe w de relasyon sa a ou vle etabli avèk Bondye. Paske lè ou gen yon relasyon avèk Dye, relasyon sa a li pèmanant. Non sèlman l pèmanant, men li pòte, li gen ladan l tout sòt de benediksyon, de richès. Se sa k fè, Mari, Jezi di Mari chwazi bòn pati an. Lapriyè pèmèt nou gen yon zye espirityèl, yon zye sirnatirèl ki pèmèt nou konsevwa lè choz d'une façon différente que les autres. Lapriyè ogmante notre capacité de penser. Lapriyè ogmante notre capacité d'imagination et de résolution. Lapriyè ogmante notre philosophie d'interprétation. Parce que Dieu n'est pas seulement philosophique, mais Dieu est aussi le maître de la science. Paske pèsòn pa gen orijin de la science. Origine de la science an kòmanse dans la Genèse, chapit premye. Au commencement, Dieu créa, c'est la science, l'existence de la science. E sa fè lapriyè, mwen di pa gen levanjil san lapriyè, pa gen mirak san lapriyè, pa genyen pwofesi san lapriyè, pa gen gerizon san lapriyè. Tande sa byen. Pa gen levanjil san mirak. E pa gen mirak san lapriyè. Sa fè anpil moun ap mache, yo toupatou, y ap chèche mirak. Men mirak lan la, men yo pa kapab dekouvri l paske yo pa gon vi de priyè. E se la mwen pral antre pou m kapab fè tranzisyon lan. Qu'est-ce qui nous empêche? Qu'est-ce qui nous empêche de recevoir automatiquement les bienfaits de Dieu, le succès, d'avoir le succès dans nos prières? Eh bien, il y a ce qu'on appelle, kote ènmi an mete des barricades. Des barricades. Li mete barikad, li mete baryè, li mete des cauchemars. Pou bare, pou pèmèt priyè nou yo pa kapab egzose. Egzose an en mo, jwenn repons. E pou priyè nou yo jwenn repons, il faut que d'abord nou rekonèt nou dwe gon rezo de kominikasyon avèk Dye. Alò, est-ce que vous êtes avec moi? Est-ce que vous êtes branchés? N'oubliez pas de partager. N'oubliez pas de partager, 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 parce que ici, ce n'est pas le jeu, mais c'est exactement parce que moun k ap branche la, w ap jwenn mirak, w ap jwenn gerizon, w ap jwenn pwofesi, e w ap jwenn benediksyon nan men Bondye. Pa bliye, lapriyè, soyez hommes et femmes de prière. Lè ou des hommes et femmes de prière, nòmalman, Bondye pral pèmèt ou menm pou transfòme anviwònman ou, chanje kondisyon de vi ou. Alelouya. Lapriyè chanje kondisyon de vi ou. Gen anpil moun ki branche avèk mwen k ap koute m la. Yo te gentan siyen kontra sou ou, di w pa gen dwa anyen nan vi w. Nan fanmi ou soti, nan ras ou soti. Ou pa gen dwa anyen nan men w. Men laissez-moi vous dire, L'Éternel, le Créateur, le Dieu de moi, le Dieu de mon père, le Dieu de ma mère, le Dieu de ma patrie, et le Dieu de vous. Li gen plan pou ou menm. Men pou w arive dekouvri plan Bondye gen pou ou menm, il faut que ou gon relasyon an spirityèl e konektivite avèk Dye. Or, la parole de Dieu di, lapriyè kapab egzose. La prière fervente du juste a une grande efficacité. La prière de la foi sauvera le malade. E se sa k fè nou bezwen aplike puissance de la prière. Nan tout sa w ap fè, aplike puissance de la prière. Dans vos études. Nan katye w leve an. Gen katye w leve, yo siyen nan katye, non nan katye sa w pa gen dwa, ou pa gen dwa moun, ou dwe mouri pòv, ou dwe kondane. Men m ap di w puissance de la prière de la foi, li kraze tout chèn satan, tout dyab rasyal, tout demon, tout advèsè. Paske le plan du diable, c'est de vous garder dans la prison mortelle. Men lòske ou aplike puissance de la prière de la foi, ebyen ou libere. Aswè a m vle di w kèlkeswa kote w ye, ou libere. Kèlkeswa kote w ye, ou libere. Kèlkeswa nan maladi w ye an, ou libere. Kèlkeswa nan prizon w ye an, ou libere. Kèlkeswa defi ki devan w lan, ou libere. Kèlkeswa refi yo ta di w pral pran nan konsil lan, nan anbasad lan, ou libere o non de Letènèl dèzame, paske lòske w kòmanse aplike la puissance de la prière de la foi, ebyen se la w pral wè la glwa de Dye ap eklate nan tout sa w fè. Kèlkeswa sa w manyen, w ap gen viktwa ladan l. Gloire à Dieu. Kèlkeswa sa w manyen, w ap gen viktwa ladan l. Se sa k fè, mwen menm ansanm avèk ou, nou bezwen des hommes et femmes de prière. 1 Thessaloniciens chapitre 5, le verset 1er à 17, men vèsè 17 lan, e se la on se base, ebyen ki di nou konsa, priez sans cesse. Mennen yon vi de priyè. Pa bliye mwen di w sa, lè w ap mennen yon vi de priyè, menm zam èdmi an pa ka penetre kò w. Kout poud èdmi an pa ka antre nan lavi w. Zonbi èdmi an pa ka antre sou ou. Flèch èdmi an pa ka antre sou ou. Yok èdmi an pa ka antre sou ou. Dante èdmi an pa ka antre sou ou. Kondanasyon èdmi an pa ka antre sou ou. Paske w gen puissance de la prière de la foi ki nan lavi w. Alelouya. Puissance de la prière de la foi, li libere w. Puissance de la prière de la foi, li retire chenn yo, li kase chenn yo, li kase chenn yo, chenn yo kase. Gen anpil chenn ki mare w, chenn yo kòmanse kase, chenn povrete kase, chenn lamizè kase, chenn pale mal kase, chenn èdmi an kase, yekele mama ki a cheke ke seke, holo mama maka cheke, chenn yo kase. Gen de kote ou fèt, gen de zòn ou fèt, èdmi an di se la pou mouri nan povrete. Ebyen, si w ap koute sèvitè de Dye sa lan, si m ta kòmanse temwanye la glwa de Dye pou ou menm, dlo ap sot nan zye w, w ap kriye. Paske Bondye pase avè m, li fè anpil chemen ansanm avè m. Li sitèlman fè de chemen ekstraòdinè, menm si m ta ekri tout lavi m nan liv pou moun ap li, c'est incroyable, mais vrai. Èske w konnen puissance de la prière kapab chanje destinasyon w? Paske gen kote w soti an, yo di destinasyon w dwe mouri pòv, ou dwe kondane pòv. Paske w pa gen relasyon, ou pa gen koneksyon terès, ou pa gen koneksyon materyèl, ou pa gen koneksyon de gran òm, ou pa gen koneksyon politik, ou pa gen koneksyon entèlektyèl, ou pa gen koneksyon sosyal, relijyez. Men m ap envite w aswè an, ou menm k ap swiv ansanm avèk mwen, ou menm k ap koute m, glwa a Dye. M ap envite w pou fè yon sèl koneksyon, epi w ap wè tout pòt ap ouvè pou ou. Tout pòt ap ouvè pou ou menm. Soyez connectés avec Dieu. Connectez votre vie avec Dieu. E lè w konekte lavi w avèk Bondye, w ap wè limyè. Ou pa wè lè w tande yo pran kouran, ebyen lè yo bay kouran, tout moun rele anmwe, tout moun kontan. Ebyen ou menm, ou pa janm pèdi, ou pa janm gen blackout lakay ou, paske nòmalman ou gen la puissance de la prière de la foi ki mete w an koneksyon avèk Dye, ou gen yon rezon, ou gen yon rezo de kominikasyon avèk Dye. Alelouya. Nanm ou dwe bay Bondye glwa. Amèn. Nanm ou dwe bay Bondye glwa. Loure Letènèl. Lè w ap priye, se loure w ap priye. W ap loure Bondye. W ap bay Bondye glwa. W ap adore Bondye. E si w ap adore Bondye, mirak ap eklate nan lavi w. Si w ap adore Bondye, delivrans ap eklate nan lavi w. Devan zye mechan yo, devan zye advèsè yo, y ap wè w ap fè pwogrè, w ap avanse, e Letènèl ap mete so sou ou menm. Okenn mal pa kapab rive w. Dans Sòm 91, li di, Celui qui demeure sur l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Konfyans ou, lè w ap priye, sa vin fè w plase konfyans ou nan Bondye. Konfyans ou pa nan lòm. Konfyans ou pa nan zanmi. E moun k ap priye an, nòmalman, ou pa kapab mete konfyans ou nan pèsonn. Konfyans ou dwe nan Bondye. Gon otè ki ekri, li di, a konfyans nou va mache. A konfyans n ap tout an triyonfe. Kout e kout pèsevere, Jezi Kris fè nou pwomès, li ak nou nan tout detrès. Sa se lapriyè ki pèmèt detrès nou yo chanje an jwa. Alelouya! Lapriyè pèmèt dlo nan zye nou yo, Bondye seche dlo nan zye nou yo. Maladi yo, li retire maladi yo nan kè nou, nan panse nou, nan vant nan, nan fwibòm lan, nan tansyon lan, nan dyabèt lan. Gen maladi, doktè voye w ale pou al mouri. Men Letènèl di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Pou konnen, fò chèche la présence de Dieu par la puissance de la prière de la foi. Lòm dwe angaje li menm pa lapriyè. Angaje w pa lapriyè. Ka lapriyè li veritab. Lapriyè otantik. Lapriyè sanktifye lavi nou. Lapriyè pirifye lavi nou. E lapriyè pèmèt nou tande, nou gen zòrèy Bondye. Bondye pale nan zòrèy nou. Gen moun ki pa janm tande Bondye pale. Paske ou menm ou pa janm pale ak Bondye. Pou tande yon moun pale, fò w pale avè l. E gen moun Bondye ap pale avè l, men li gon zòrèy ki pa kapab tande la vwa de Dye. Nou dwe mennen yon vi de priyè ensesant. Selon Sòm 145, le vèsè premye, Sòm 146, le vèsè 2. Lapriyè son yon eksplozyon. Nou wè yon misil li ye, lè l tonbe nan kan èdmi an, ebyen se gaye l gaye èdmi an, epi ou wè èdmi an ap, ou konprann, an soti nan sèl chemen, epi y ap, yo retounen nan sèt chemen, sèt fwa 77 fwa sèt fwa, yo pèdi, yo pa konn kote pou yo fè. Sa fè gen anpil moun, lè y al site non devan baji an, devan bòkò lan, devan dyab rasyal lan, devan manbo an, devan Ezili Dantò, devan balon, devan mèt kafou lan, ebyen se gade w gade, ebyen èdmi an kòmanse pran an sekwe, paske la puissance de la prière de Dieu, li penetre les entrailles, les orgoufelay. E sa fè, nou bezwen pratike la puissance de la prière de la foi. Avez-vous la foi de Dieu? Pratiquez-vous la puissance de la prière de la foi? Louer Dieu, c'est publier ses grandeurs à travers le monde, dans votre vie, dans votre communication. Lui rendre grâce et c'est proclamer ses merveilles. Parce qu'il opère pour nous des miracles, des guérisons, des prodiges et des prophéties à travers la puissance de la prière de la foi. Or, à chaque fois que nous nous restons en prière, nous avons la présence autoritative de Dieu. Et cette présence nous donne la victoire toujours dans nos besoins. En face de l'ennemi, des adversaires, les méchants, notre victoire est activée automatiquement. Alléluia. Notre victoire est activée automatiquement. Notre âme est activée automatiquement. Notre défense est activée automatiquement. Notre juge est activé automatiquement. Notre avocat est activé automatiquement. Notre docteur est activé automatiquement. E se sa k fè, moun k ap aplike la puissance de la prière de la foi, nòmalman, ou p ap ka konprann lavi moun sa. Ou pa ka konprann lavi moun sa paske moun sa li menm li gen yon relasyon espesyal avèk Dye. Ami de partout, nou menm ki branche ansanm avèk mwen, Mwen mande nou pou nou kapab pratike puissance de la prière de la foi. Lè w aplike puissance de la prière de la foi, ou pa bezwen deplase, mirak lan li opere nan lavi w otomatikman. Sa vle di w genyen l nan ou menm. Men se paske w pa ka dekouvri l, ou pa wè l, ou pa kapab detekte l, men li la pwisans lan nan ou menm. Men pou aktive pwisans lan, kòmanse pratike la puissance de la prière de la foi. Kòmanse mennen yon vi de priyè. Yon vi de priyè enlasab, ensesant. Yon vi de priyè ki pèmèt ou gon konektivite avèk Dye. Yon vi de priyè ki pèmèt Bondye pale avè w bouch a bouch. Se sa fè ou wè jiskaprezan gen moun k ap kritike. Men yo pa janm kapab resevwa la favè de Dye pou Bondye pale avèk yo. Ebyen, piske n ap etidye ansanm puissance de la prière de la foi, prenons par exemple dans l'assemblée des justes ou des peuples, convoquez-les à vous rejoindre par la puissance de la prière de la foi. Nou te wè yon jèn fanm jwiv ki se Estè. Estè, menm o palè di wa, Estè t ap mennen yon vi de priyè. Li te aplike la puissance de la prière de la foi. Madoche te aplike la puissance de la prière de la foi. Abraam te aplike la puissance de la prière de la foi jiskaske Abraam e sa fam Sarayi pa t kapab fè pitit a 99 an, a 90 an, Letènèl reponn priyè yo paske yo aplike la puissance de la prière de la foi. Gen moun k ap koute m la, m pa konnen ki pwoblèm ou genyen nan lavi w. M pa konnen konbyen tan w ap soufri avèk yon doulè, avèk yon maladi. Konbyen defi ki nan lavi w, pafwa ou gen dlo nan zye, ou gen tristès, ou anvayi. Ou panse pa gen espwa ankò. Men m ap di w, prenez courage. Si Abraram a 99 an, si Sara a 90 an, lesyèl te kapab ouvri zantray yo, pou yo te kapab, Abraram vini le père des nations, e Sara, nou ta kapab di, mon opinion personnelle, li vini manman tout nasyon, ebyen, se Bondye m lan k Bondye. Se Bondye m lan k Bondye. Mwen reyalize se Bondye m lan k Bondye. Yes, it is real. Our God is great. Our God can operate in any season. There is no season that God cannot operate. You just have to let him take control of your life. Less of you and more of God. Toujou mete w pli ba e kite Bondye pase pli wo, pli wo nan lavi w. Kite w gen plis Bondye, kite Bondye domine w, olye se ou k ap eseye domine w, konnen w pa ka domine. Kite Bondye domine w. Sa w bezwen fè, aplike la puissance de la prière de la foi. Aplike la puissance de la prière de la foi, epi ou pral wè kòman Bondye pral sèvi avè w. Selon Ezayi chapit premye le vèsè 19, la parole de Dieu déclare, Si vous êtes dociles, vous mangerez les meilleures productions du pays. Mais si vous êtes rebelles, vous serez dévorés par les glaives de l'Éternel des armées. Ezayi 59, vèsè premye, 2, di non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour nous rejoindre, ni son oreille trop dure pour nous entendre, ce sont nos péchés qui nous mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Isi, la puissance de la prière, li kapab manifeste, li, la puissance de la prière pa gen limit. E m ta vle w gade moun ki bò kote w la, di puissance de la prière pa gen limit. Puissance de la prière antre toupatou. Li mete moun deyò nan maladi, nan operasyon, nan aksidan, devan badji an, devan bifilay. Li mete moun deyò. Kèlkeswa kote moun nan ye an, li pran, li mete l deyò. E se la puissance de la prière ki kapab fè sa. Moun kapab ba ou tout pwofesi ki genyen. Moun kapab di w tout sa w pral resevwa. Men sèl mwayen, èske w konnen pa gen lòt mwayen ou kapab kominike ak Dye? Yon sèl e inik chemen, mwayen ou kapab kominike ak Dye, se pa lapriyè. Sa fè an chan di, lapriyè va ban nou repo. Lapriyè va ban nou repo. Ebyen, chers amis dans le Seigneur, kòm mwen toujou fè, mwen pa vle paske nan priyè nou yo, il y a des fausses doctrines que l'ennemi utilise pour mettre barricade dans nos prières, afen pou nou pa kapab jwenn reyalizasyon yo. E se sa nou pral etidye ansanm. Gloire à Dieu. Ban m tcheke lè an pou nou. M te deja, m ap fè yon rezime aswè lan, a summary, review the thing that I said last night, sa m te di yè swa yo, m pral revize yo, paske m te pale nou de kèlke fos doktrin ke gen ki dan lè, nan lemonn antye. Paske pa bliye lemonn, ènmi an gon plan. Ènmi an ap eseye mete tout sa l kapab fè pou anpeche nou reyalize. M pa konnen konbyen ènmi ki di w p ap reyalize. Konbyen ènmi ki di w pa gen dwa fè pwogrè, w pa gen dwa fè siksè. Ou konn sa k fè sa? Paske w poko dekouvri les fausses doctrines ke ènmi an mete kòm barikad nan lavi w. Lè w kòmanse wè an fos doktrin yo, w ap pran chenn nan, w ap kase yo. Kase agoch, kase adwat, kase anlè, kase anba, kase devan, kase dèryè, kase chenn yo, kase chenn yo pa la puissance de la prière de la foi. Epi w ap wè Bondye ap di ban m pase, Bondye ap ba w tèritwa, Bondye ap ouvè pòt pou ou, Bondye ap debloke w, Bondye ap debloke w e w ap debloke. Gloire à Dieu. Alléluia. Ebyen, les fausses doctrines que Satan oubyen l'ennemi, le diable, la chair, le monde utilise comme barricade à nos prières, je vais les citer. Premyè doktrin nan, mwen vle nou aprann sa byen. Isi, se, m ap ban nou, m te bay definisyon yè swa, petèt aswa lan, lè lan ap deja a cheval, men demen, si Dye vle, m ava retounen egzakteman, paske se yon etid m ap fè, mwen vle tout moun klè de sa. M p ap kouri ladan l, e m p ap sote mo kòmsi se yon bagay m ap fè a cheval pou moun pa tande sa m ap fè. Se sa fè m ap pran san m pou m pale avèk nou, pou nou konprann. Lè yon fos doktrin parèt devan nou, pou nou kapab chase yo. Paske Satan mete fos doktrin sa yo pou mete barikad nan lavi nou, pou kenbe nou nan povrete, pou kenbe nou nan mizè, pou kenbe nou nan maladi, pou kenbe nou nan obstak, pou kenbe nou nan prizon kote, nan prizon moral, nan prizon espirityèl, nan prizon sikolojik kote nou ye. Paske ènmi an, Satan, se sa l vle wè pou nou kondane. Men mwen menm, lesyèl voye mwen menm ansanm avèk nou pou nou kapab libere. Ebyen, premyè fos doktrin nan, paske pa bliye, m pa senpleman rele yo doktrin, men se fos doktrin ke Satan itilize pou kapab barikade, anpeche, bloke priyè nou yo, ebyen se yon premyè fos doktrin ke Satan itilize, se yon doktrin ki rele deceptionologos. Deceptionologos. Deceptionologos, e nou jwenn nan le mo grèk logos, étude, deceptiono, déception. Déception. Se la deceptionologos, c'est l'action ou statement, l'acte par lequel d'avoir manifesté une fausse impression, se cacher de la vérité, une croyance, un concept ou une idée qui n'est pas vérité, utilisée pour le gain ou avantage personnel. C'est de tromper une personne délibérément. Voyez? So m pran san m pou m kapab ban nou. Sa se doktrin sa la, deceptionologos, Satan itilize. Li parèt pa enpresyon. Nou konn wè lè yon moun bezwen enpresyone, m te esplike sa. Pa egzanp, lè yon gason renmen yon fanm, li bezwen twonpe fanm lan, ebyen pafwa nèg ki renmen fanm lan, ebyen li pa janm, paske lè mantè yo toujou fè siksè. Paske misye di, bon, li konnen sa, w konprann, li parèt, li prete machin, li prete kle machin, li prete pantalon, li prete chemiz, li prete soulye, li prete tout bagay, epi l parèt byen, byen anfòm, epi l parèt kote fi lan. Cheri, w konprann, epi, oh, nòmalman, an cheri, an fi an, w konprann, tonbe damou, se la fausse impression. E poutan nèg ki renmen fanm lan, li pa gen tout bagay sa yo, men li menm li reyèl, li di laverite. Ebyen se sa m ap di nou, pou, menm si kondisyon nou yo, pafwa kondisyon yo terib, men se pou nou dakò, pou nou aksepte laverite pa la puissance de la prière de la foi. Pa negosye lavi nou avèk lènmi an. Pa kite ènmi an ban nou fos enpresyon, paske nan fos enpresyon sa l pral fè, l ap pran nou nan trik, l ap touye nou, l ap kondane nou, e n ap peri. Non sèlman paske mwen menm pa bliye, m p ap ban nou levanjil pou m di nou, nou bezwen al nan syèl, se nan syèl nou pral rich. Dabò, mwen menm levanjil m ap preche an, si m dwe rich, se sou tè an m dwe rich, m dwe byen alèz sou tè an, paske lavi odela, nou menm, mwen menm ansanm avè w, nou poko janm, nou p ap janm gon bòn definisyon de sa. So, nòmalman, so, fos enpresyon, se sa nou wè deceptionologos lan, se yon fos enpresyon. Ebyen, genyen se pou nou gade kounye a, moun ka ènmi an itilize pa fos enpresyon. Y ap vin ak bèl pawòl. Men ou konnen, lè moun nan parèt, m ap ban nou vèsè pou nou kapab. 1 Jan 4 vèsè 20. Gen moun ki di w, o, yo te pale ak Bondye. La, 1 Jan 4, sa se vèsè pou nou retire nenpòt fos doktrin sou nou. 1 Jan 4, vèsè 20. Letènèl pale menm, li di konsa, si nou di nou renmen mwen, n ap adore mwen, nou met tout bagay nan lavi nou pou mwen, epi moun ki bò kote nou, nou wè chak jou an, nou pa pran swen l, epi mwen menm nou pa wè, nou di nou renmen m. Sa e Letènèl, e pa mwen ki di sa non. Letènèl di nou se ipokritos, ipokritos, ipokrit. M ap ban nou grèk la nèt, ipokritos. Nou se, li di nou se ipokrit. 1 Jan 4, le vèsè 20. Make l. Lè moun, lè fos doktrin nan parèt pou bloke nou. Sa fè m di w, pa pèdi tan w a pral fè deba. Nan ki deba ou pral fè ak moun de la relijyon? Ki deba ou pral fè? Se tan w ap pèdi. Konprann? Deceptionologos, e referans lan se Efezyen 5, le vèsè 6, Galat 6, vèsè 7, 8. Wè m ban nou tout bagay yo. Efezyen 5, vèsè 6, e Galat 6, le vèsè 7 e 8, sa se l'étude de la deceptionologos. Deceptionologos. Dezyèm etid lan, se demagogiologos. Demagogiologos. Toujou, logos, etid, demagogio, demagog, demagogri. Jòb 27, le vèsè 8, Sòm 28, le vèsè 3. Qu'est-ce que la démagoguerie? La démagoguerie est l'acte par lequel un leader, une personne se présente avec un don particulier pour manipuler les gens. Mezanmi, m pa bezwen. Inivèsite an, m pa bezwen menm pale avè nou, nou gentan, m ban nou bagay yo klè. E si gen moun k ap koute, kou sa yo se kou inivèsitè yo ye, ou kapab menm. Ou pa ka ansenye kou sa yo pli ba ke inivèsite. Twazyèm doktrin, fos doktrin, le monde, le vent de cosmos utilise, c'est une doctrine qu'on appelle mensonge ologos. Mensonge ologos. Toujou logos, étude, mensongeo, mensongeo, mensonge, menteur, trompeur. Qu'est-ce que le mensonge ou bien la mensongologie? C'est l'acte par lequel qui est contraire à la vérité. L'acte de mentir et déclarer faussement une affirmation. Voyez? Katriyèm doktrin nan e mansonjoloji an, fò m ban nou referans lan. Selon Pwovèb 12, le vèsè 22. Pwovèb 12, le vèsè 22. Make sa. Sòm 120, le vèsè 2. Ok? Twazyèm, katriyèm fos doktrin nan, se yon doktrin ki rele Riziyologos. Riziyologos, logos, étude, rizio, ruse. Une action ou un acte qui a un plan utilisé dans le but intentionnel de tromper une personne. Egzanp, yon vòlè ki parèt nan yon bank, li senpleman, li gen dwa pran yon, l achte yon ti jwèt ki tankou yon zam, epi li parèt nan bank lan, li senpleman moutre tèt zam lan, li di, I got a gun, ban mwen lajan. Ban mwen lajan, I got a gun, mwen gen gun, mwen gon zam nan mwen, mwen ban mwen tout lajan. E bankye yo, kisa yo fè? Tout moun friz, yo bay moun nan sak lajan, li pran machin, li derape, se lè l rive deyò a, epi l montre li pa t gen zam nan men l. Isi, nou wè sa a, se kisa? Se riz. Satan te pran Adan e Èv pa riz. Se pou nou evite fos doktrin sa yo. Evite yo. M ban nou yo byen. M ban nou definisyon, m ban nou referans yo. Kote nou jwenn doktrin sa a Satan te itilize? Ak chapit 13, le vèsè 10. Actes chapitre 13, le verset 10. Genèse chapitre 3, le verset premye a 6. Senkyèm doktrin nan, m konnen n ap renmen sa a nèt. Se yon doktrin ki rele Konfizyologos. Konfizyologos. Konfizyologos, logos, étude, konfizyo, konfizyon. C'est manque de compréhension incertaine, l'état d'être ambigu, une idée qui n'est pas claire. Jodi a nou pa wè moun k ap bay verite an, ebyen ou pa wè moun pa vle tande l paske se l'obscurité qui brille, ki, alò, ki pa menm briye, men se l'obscurité ki aksèpte aujourd'hui. E se sa k fè tout moun kounye a lan, menm au sein de l'église, kounye a moun yo oblije antre nan teyat lan, paske si w pa antre nan teyat lan, ou p ap gen moun ki bò kote w, kounye a tout moun oblije, paske se pa fòt yo, paske yo wè se teyat lan ki bay moun. E se sa k fè la parole de Dieu di nan dènye jou yo, lèzòm ap engra, y ap irelijye, yo p ap vle tande laverite, y ap gen manjezon, sa vle di zòrèy yo ap sonnen lè w ap tande lapawòl, moun ap di, o, gade pawòl pastè an, doktè ap di, kisa doktè ap di, yo bouche zòrèy yo paske moun pa vle tande laverite ankò. La vérité est bannie. Wè, pa gen verite. Moun pa vle tande laverite ankò. E se sa k fè kounye a lan, menm òm de Dye yo, kounye a oblije antre nan teyat lan, paske se teyat lan k bay lajan. Se teyat lan k fè w gen moun dèyè w. Si w pa genyen antre nan teyat lan, ou pa ladan l. Si se laverite w ap bay, ebyen ou mèt fèmen, paske fèmen zòrèy ou, pa gen moun k ap tande. Men, m ap di nou yon bagay. Bondye toujou gen yon grenn moun ki kanpe, ki reprezante l. Bondye toujou nan chak dispansasyon. M p ap etidye dispansasyon avèk nou la lan, paske lapriyè fè on s'y retrouve dans toutes les dispensations. Men nan chak dispansasyon, Bondye gon grenn moun ki kanpe pou li. Bondye gon grenn moun ki reprezante l. Bondye gon grenn moun k ap pale pou li. Bondye gon grenn moun k ap di laverite pou li. Sa m ap ankouraje nou, pratike la puissance de la prière de la foi. E konfizyoloji an, konfizyologos, èske nou ansanm avè m? Konfizyologos lan, ebyen nou wè l egzakteman, selon referans 1 Korentyen chapitre 14 vèsè 33. 1 Korentyen chapitre 14, le vèsè 33. Li di, Car Dieu n'est pas un Dieu de confusion, mais de paix. Tout relijyon, tout homme de Dieu, tout femme de Dieu, tout moun ou wè k ap seme yon doktrin de konfizyon, Yo pa soti de Dye. Ils sont des agents diaboligos. Ils sont des agents de Lucifer. Paske les doctrines de la confusion, doctrine de confusion pa soti nan Bondye. Egzakteman, se pa sèvitè an ki di l, se m li l pou nou. 1 Korentyen chapitre 14, le verset 33, men sa l di, Car Dieu n'est pas un Dieu de confusion, mais un Dieu de paix. Alelouya. E sezyèm fos doktrin Satan itilize, se yon doktrin ki rele mediocritologos. Mediocritologos. Logos, étude, mediocrito, mediocrite. Mediocrite. Medyòk. Kisa medyòk lan ye? Ebyen nou wè l kisa, c'est un acte d'incapacité, un acte incompréhensible. So nou wè egzakteman medyokrite okipe lemond, chers amis dans le Seigneur. E se pou rezon sa lan, mwen menm ansanm avèk ou, an nou pratike puissance de la prière de la foi. Soyez hommes et femmes de prière. Puissance de la prière de la foi, Jacques chapitre 5, le verset 15 et 16. Soyez hommes et femmes de prière ki se senkyèm chapit lan, 1 Thessaloniciens chapitre 5, le verset premye à 17, et le verset 17, baz lan se priye sans cesse. Mwen te pale nou de Mari e Mat ki te rete dans la prière incessable et inlassable au pied du Maître. Mwen te pale nou ke lapriyè transfòme notre position e li ban nou yon pwomosyon altitude et latitude. Li ouvri tèritwa nou horizontal e vertical. Li ban nou yon relasyon avèk yon rezo de kominikasyon avèk Dye. E li fè Bondye pale avèk nou bouch a bouch. Lapriyè se sèl mwayen ke mwen menm ansanm avè w kapab kominike ak Dye. E lè w ap priye, chak kout priyè w fè, ebyen se yon misil ki tonbe nan kan ènmi an, Satan, ledyab, lachè. Se sa fè lè w ap priye, ebyen Satan, ou wè ka gen tranbleman de tè, ka gen sounami. Paske li antre se yon misil ki tonbe, se yon misil de plon, gaye nan kan Satan. Epi Satan se nan sèl chemen, yo tout, yo pran 7 chemen, 7 fwa 77 fwa 77 fwa 7 fwa 77 fwa, yo pa konnen kote pou yo fè, paske kote yo pase, yo rankontre avèk puissance de la prière de la foi. Koro mama maka sheke, hore maka eke sheke, alelouya, puissance de la prière de la foi. Li chanje destinasyon nou. Mwen menm ansanm avè w, gen moun ki te di ou pap janm, ou pap janm anyen nan ras ou soti, nan fanmi ou soti, ou pa gen relasyon, ou pa gen edikasyon, ou pa gen gwo zanmi. Ebyen, m ap di w, lè w rete nan prezans Bondye, w ap chèche prezans Bondye pa la puissance de la prière de la foi, ebyen, moun ki te imilye an, Letènèl di l ap pran la fè w chita pami les grands et les grands de toutes les nations et de son peuple. Men sa puissance de la prière de la foi kapab fè pou mwen menm ansanm avè w, chers amis dans le Seigneur. Mwen te pale de les fausses doctrines ke Satan itilize kòm barikad pou anpeche priyè nou yo rive kote Bondye, e li parèt kòm des agents li genyen. Premyè doktrin nan nou te pale se deceptionologos, dezyèm doktrin nan nou pale se demagogiologos, twazyèm doktrin nan se mansiogologos, mensongogologos, katriyèm doktrin nan se rusiologos, e senkyèm doktrin nan se confusiologos, e sizyèm doktrin nan se mediocritologos. M te gentan bay definisyon yo, m senpleman fè rezime yo, m bay tout definisyon yo e m bay tout referans yo. Yon fwa ankò, pa bliye, toujou envite yon zanmi pou kapab etidye ansanm avèk nou a l'Université Visioniste Theological Bible Institute, an prezante pa le serviteur de Dieu, Pastè Doktè Rivel Dumaine, 754 301. 35 10. 754 301 35 10. Si w gen kesyon, si w bezwen plis enfòmasyon, ou ta bezwen pran yon disiplin nan inivèsite a, ekri nou, voye lèt pou nou, kèlkeswa kote w ye, n ap resevwa l. Bwat postal 42 24, Fort Lauderdale, Florida, zip code 33 33 8. Ou ka ekri li, ou kapab mete non legliz lan, non lekòl lan, Vizyonis, Vizyonis, kòm sa se pwononse in English, Visionis, Visionis Theological Bible Institute. Ok, men ou ka make sèlman Vizyonis Theological. Yon fason, oubyen ou make Vizyonis tou kou. N ap vini nan bwat postal nou e n ap fè ou repons. Ok, 754 301 35 10. Mèsi pou ti tan sa yo nou te pase ansanm avèk mwen, pou nou te kapab swiv e resevwa enfòmasyon, enstriksyon, edikasyon teyolojik e inivèsitè ki kapab ede nou pou yon demen meyè. Mèsi. Pa bliye, nou la chak jou de 9 è a 10 è pou nou kapab prezante emisyon sa la. So, pataje videyo an, pataje l, abòne ak chanèl YouTube nou, ale nan YouTube, vizite nou e abòne ak chanèl lan e bay ide nou, fè nou konnen kisa w panse e konsa ou ka pataje l pou nou e si w fè sa, n ap renmen sa, n ap apresye sa, paske konesans, anpil moun ta bezwen jwenn konesans, se sèl fason w kapab fè jwenn konesans lan, se lè w pataje videyo an. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ciao, à la prochaine. Bye bye.